Salut, salut tout moun ki nan kay Rose Faby Jezi bon an. Byenvini sou chanèl la. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou e avan m kòmanse videyo a, m ap pwofite di nou mèsi anpil. Mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la e mèsi ak tout moun ki pral abòne. Pa bliye envite yon fanmi, envite yon zanmi vin abòne avèk chanèl Rose Faby Jezi bon an. So guys, ti videyo mwen pote pou nou an, m pral pale nou de dan fè mal. Tout moun konnen dan fè mal la se yon bagay ki trè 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 danje. Yes, li enpeche w dòmi, ou pa kapab fè anyen, menm manje ou pa kapab manje. Mwen pote yon ti konsèy pou nou e m pral di nou kisa ki bon pou dan fè mal la. So guys, dan, sa ki bon pou dan fè mal la, li chita nan kwizin nou. Yes, yes, li chita nan kwizin nou kote n ap fè manje, nou sèvi ansanm avèk bagay sa yo pou nou fè manje guys. Li pa lòt ke lay avèk jiwòf. Nou itilize lay la kote dan ap fè w mal la, ou kapab pran yon dan lay, ou mete l sou dan an, epitou ou kraze li, epitou ou kenbe l la pou fè yon ti tan ansanm avèk li si ou kapab. E si ou pa kapab kenbe lay la tou, ou pa kapab kraze l avèk dan ou, ou kapab kraze li tou ansanm avèk yon mach pilon oubyen kèlkeswa sa ou konnen ki kapab kraze yon dan lay. Ou kapab kraze li, epitou ou pran li, ou mete l chita nan tou dan an, ou kite l la fè kèk minit. M pa kache di nou sa guys, l ap diminye, l ap diminye dan fè mal la. E lòt bagay ankò ki se jiwòf la, jiwòf la ou kapab bouyi te ansanm avèk li. Ou pran yon bon kou jiwòf, ou mete nan yon kastwòl, m pa konnen nan sa n ap itilize a, nou mete li bouyi, lè nou mete li bouyi, nou kite l bouyi pou li kapab redui. Lè li fin redui, kounye a la dlo jiwòf la, nou kapab pran li, nou tranpe dan an ansanm avèk li. M garanti nou, dan fè mal la ap diminye guys. E kòman nou kapab itilize jiwòf la ankò, ou kapab pran li tou, ou kapab pile li, ou fè l vin fè yon poud, epitou ou mete li nan tou dan pou kèlke minit. So guys, nou konnen gen poud jiwòf la tou. Poud la, si ou pa gen dan jiwòf la, ou kapab achte poud la tou. Ou gen poud la, ou kapab itilize poud la. Ou kapab bouyi poud la tou. Ou mete dlo a byen cho, epitou ou vide poud jiwòf lan ladan l pou tranpe dan. M garanti nou, mal de dan l ap ralanti sou nou guys. Nou konnen dan fè mal mezanmi, dan fè mal la pa vrèman bon. Wow! Dan fè mal la ka fè w rele anmwe pa fòs. W a ta di se lè w gen yon lanmò w ap kriye. Ay! Pou mwen menm dan fè mal la pi mal ke yon lanmò. Paske lè w gen dan fè mal la li enpeche w ou pa manje, ou pa ka fè anyen menm. Gen moun lè yo gen dan fè mal la li fè tout machwè a moute, epi tou li fè tout kou moun nan, ou wè tout kou moun nan vin gwo, se dan fè mal la ki akoz sa. Men avèk ti remèd sa yo m di nou an, pa egzanp si nou ta gen yon dan fè mal ki ta pran nou nan yon nanwit li fè nou pa ka dòmi, nou kapab leve nou al itilize lay avèk jiwòf. Yon lòt fason ankò ou kapab fè te a avèk toulède on sèl kou, ou kapab pile lay la byen pile, epitou ou melanje l avèk jiwòf la, ou mete toulède bouyi ansanm, epitou pou w tranpe dan. Men atansyon, ay, atansyon, nou konnen lay la se yon bagay ki cho li ye, atansyon avèk lang nou, atansyon ansanm avèk po bouch nou, paske si li plede pran nan po bouch nou, li pran nan lang nou tou, li kapab rechofe lang nou, guys. Nou konnen sa ki lay la deja, lay la se yon bagay ki trè trè cho. So guys, mwen se ti videyo sa mwen te pote pou nou, m ap di nou mèsi, mèsi anpil, enjoy nou avèk ti videyo sa, epi tou si w gen yon dan fè mal, ou va pran konsèy mwen ba nou an, ou va al eseye li, epi tou na di m kisa nou jwenn, na bon mwen rezilta a. Na bon mwen rezilta a guys. E ankò, m ap di nou pa bliye pou nou pataje videyo a, pou nou like li, epi tou pou nou kite yon kòmantè pou mwen. Yes, kite yon ti kòmantè pou mwen, di nou wi, videyo a te itil nou, nou te gen yon dan fè mal, wi, nou t al fè sa, e nou te jwenn rezilta, menm ke se pa pou tout tan n ap jwenn rezilta. E lòt bagay ankò. Ok, sa. sa, ok, te m di sa. Gen yon ti jèl ki vrèman bon. Yes, gen yon ti jèl ki vrèman bon nan famasi yo. Ou achte ti jèl la, m pap site non l non, ou achte ti jèl la nan famasi yo, epi tou ou mete ti jèl la nan tou dan, ou mete ti jèl la nan tou dan, li vrèman bon tou, li tankou yon anestezi, men sèl sa l gen sèlman, ou konnen anestezi a lè w fin mete l, li fè yon ti tan, epi tou apre sa l rekòmanse ankò. Men ti jèl la fò ou ap mete l detanzantan, paske ou fin mete l kounya la, dan fè mal la koupe. Li sezi w, li mouri dan an pou ou. Epi tou aprè, ou vin santi doulè ankò, ou remete l ankò, li fè menm jan an, menm jan an, menm jan an. E doktè isit nan peyi Amerika pa rache dan pou moun fasil. Ou gen dwa ale lakay doktè la pou al rache dan an, yo mete yon apwentman pou ou ki byen lwen, tandiske w ap soufri. Waw! W ap soufri. Se sa Ayiti genyen, depi w parèt a dan, ou di dan ap fè ou mal, epi tou yo gentan fè w yon egzamen la, sa w tande a la, yo gentan mete sa y ap mete a nan dan w lan la pou yo demoute dan an pou ou, pou yo rachonnen dan an pou ou, pou yo dechouke l pou ou. So, isit la menm pa konsa. Lè dan ap fè ou mal, ou ale kay doktè, ou bezwen, ou di ou bezwen rache l, yo mete yon apwentman pou ou byen lwen. Epi tou sa k pi rèd la, lè w ale nan apwentman ankò, e pa menm rache y ap rache l non, yo gade li, epi tou yo gen dwa voye yo di w konsa pou w al wè yon espesyalis, paske yo p ap kapab rache l konsa. Yo voye w al wè yon espesyalis. So guys, isit la vrèman, vrèman konplike. Men avèk remèd sa yo ke mwen ba nou an, li kapab satisfè nou ansanm avèk dan fè mal la. Waw! Mèsi anpil guys, mèsi avèk ou menm ki pral gade ti videyo sa, mèsi avèk ou menm ki pral like, mèsi avèk ou menm ki pral share li, mèsi avèk ou menm ki pral kite yon ti kòmantè pou mwen. So guys, m ap di nou pa bliye se te Rose Faby, Jezi bon, ki te ansanm avèk nou, ki te pote ti konsèy sa pou nou, ki te pote ti remèd sa pou nou. Pa bliye, si w gen yon dan k ap fè w mal, al eseye ti remèd la guys. Mèsi anpil. Bye bye.